Romanes, mwen salye ou. Mwen salye pwofesè Leonidas. Mwen salye tout manm blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo pou defans dwa moun. Radio Mega. K ap koute nou atravè 10 depatman peyi a. Romanes, jis avan mwen avanse, m ap swete kòdoleyans avèk yon potorik gason, yon patriyòt sensè, ki te sensè, onèt nan peyi a, ke nou pèdi, Ayiti pèdi. Radio Mega. Mesye Eric Jean Baptiste, ki se yon moun ki te onèt e ki te renmen peyi a, ki te renmen Ayiti. Mwen voye kòdoleyans mwen egalman, swete kòdoleyans mwen avèk jounalis, fanmi jounalis Tess Gary, ke yo asasine vreman Romanes nan Okay. Nou swete, nou mande jistis pou li. Nou voye kòdoleyans nou, swete kòdoleyans nou avèk jounalis Robelson Vilcin, ke nèg yo asasine Romanes anndan komisarya Dèlma 33 yè Romanes. E nou pwofite mande jistis, reparasyon pou li e pou Robert Dimanche. Trè byen. Romanes, jodi a la. Talè, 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 mèt, talè, talè, talè. Talè, talè, talè. Talè, mèt, talè. Pa ka fè bagay konsa. Radio Mega. Se Esaü César menm ki konstitiye w, se li k rele w pou defann li nan yon dosye? Wi, se Esaü César menm ki konstitiye m. E pa bliye Romanes, se pa sèlman nan ka sa mwen avoka Esaü César. W ap wè ke somasyon nou te voye, e somasyon responsiv ke nou te voye e kèlke jou avan nan dosye Félix Badio a. Ou konprann? W ap wè se mwen ki konstitiye pou Esaü César ladan, kabinè mwen. Sa vle di se pa nan dosye sa a, Mèt Caleb Jean Baptiste, nou konstitiye pou Esaü César sèlman, se mwen ki avoka li, e Esaü Ah, donk depi nan dosye kesyon Badio k ap di konsa mete l fè fas a fas a moun sa yo, Louko Désir, bagay konsa, Esaü César, ou avoka l deja? M avoka l deja. Donk se pa nan dosye sa a ou avoka l? Non, non, non. Mèsi anpil. Ann al gade kounye a. Bon m antre nan dosye a. Komisè gouvènman an mande DCPJ, nan kad ankèt k ap mennen la nan lanmò Eric, pou yo tande Louko Désir ak Esaü César. E ke yè, Esaü César, m pale avè li, li pa isit, li di m ka pale avè w, m pa gen pwoblèm. Men m te plis vle pale avè l pou m gade relasyon li menm ak Ti Jan. Men ou menm te ka tou fè pwen de dwa w, men se vre l di m konsa, monchè l poko ka pale, n ava gentan pale. Èske w ka fè dekantasyon ant Esaü César ak Ti Jan mwen? Romanes, wi nou kapab, paske Romanes, Radio Mega. Lè nou vle rete pou n di Romanes, delegasyon pouvwa se kisa? Se yon pouvwa yon moun genyen, li bay yon lòt moun li aji nan non l. Lalwa bay komisè gouvènman an pouvwa sa a, li gen yon pouvwa li ka bay DCPJ, yon OPJ, delegasyon de pouvwa, pou aji nan non l. Men, komisè a li menm li te gen dwa pa t bay delegasyon de pouvwa epi l te aji paske gen flagran deli. Menm jan gen nenpòt sitwayen, lè gen flagrans, depi moun nan la, li ka aji e mennen moun nan ba yon pòs polis. Komisè a tou, li genyen pouvwa, e antanke chèf de la poursuite pénale, pou li aji e poze dè aksyon, met manda, etsetera, lè l nan delè flagrans. Men andeyò de flagrans lan, komisè a, li ka poze dè zak, pa egzanp, fè sa yo rele rekiziswa enfòme, voye dosye a kabinè denstriksyon, etsetera. Ebyen, Romanes, nou sezi, sa mwen menm mwen vrèman. Non, m poko nan lalwa non, mèt, m poko nan lalwa non, m poko nan pwosedi la non, m ap gade, wi, m ap gade diferans ant Ti Jan ak Ezayi a. Wi, wi. Se poutèt sa Romanes mwen denonse. Kòman Romanes, pou m klè avè w. Lè gen yon krim parèy, yon krim odye, konsa, krapile, ke tout le monde denonse Romanes avèk fèmte, avèk hèn, krim sa a ki fèt sou yon patriyòt, sou yon potorik Kasorik Jean Baptiste, nou wè komisè gouvènman an nan delegasyon pouvwa l bay la, li deja oryante Romanes ankèt lan. Poukisa komisè a, li pa deja tou di, bon, nou bay DCPJ delegasyon pouvwa pou l ankete sou krim sa a? E lè w deja di pou yo tande X, Y, pa egzanp, pou tande Esaü César, Louko, etsetera, nan dosye sa a, ou deja oryante ankèt la. Sa vle di, la mwen vin konprann ke komisè gouvènman an, li gen kèlke choz, si m te de movèz fwa, m t ap di l ap kache yon verite ke l konnen li menm, li pa vle ke lajistis, li pa vle ke DCPJ rive sou li. E sa ki grav ankò, Romanes, èske komisè gouvènman an, li mande pou yo tande Ti Jan, ki se yon espri ke nou konnen, yo pa ka tande yon espri nenpòt ki jan konsa, oubyen èske l mande pou tande Esaü César? Paske Romanes, piga w janm bliye, piga pyès Ayisyen janm bliye ke mwen menm, Mèt Caleb Jean Baptiste, kowòdonatè nasyonal blòk avoka, m p ap janm bliye, nou pran endepandans nou, Romanes, tande wi, nou, kilti nou se vodou. Nou te genyen dè prèt vodou, pa bliye Jean Jacques Dessalines, pa bliye Henri Christophe, pa bliye Capral Lamarre, pa bliye tout ansèt nou yo Romanès, ki sa vrèman ki te enspire yo, ki fòs ki te vrèman manifeste nan yo pou nou te ka pran endepandans Romanès. Se te le vodou. E lè sa te gen plizyè lwa, te gen Ti Jan, te gen Ogou Feray, te gen Ogou Batagi, te gen Èzili Freda, Èzili Dantò, te gen les 21 nasyon ki t ap danse nan tèt tout ansèt sa Romanès. Sa vle di, lè w pale de Ti Jan, ou wè se yon lòt bagay. Ti Jan se yon. Ou bese mèt, ou bese, ou bese, pozisyone w byen kote w te ye a. Alo, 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 alo. Wi, wi. Wi. Lè w pale de Ti Jan Romanès, ou se yon espri ki danse nan tèt yon moun. Ti Jan li danse nan tèt Ezayi Seza. E Ti Jan li menm Romanès, se yon espri ou konn yo toujou di klè, si w fè yon ti mistik w ap konprann sa, li gen 4 je, konparativman avèk nou menm lòm ki gen 2 je. Ebyen, lè kounye a yon espri Romanès danse nan tèt yon moun, moun nan lespri a danse nan tèt li a Romanès, li pa konn sa l ap di. Ou wè Romanès, pa egzanp, lè w al kay yon prèt vodou, oubyen yon ougan jan yo rele l la, oubyen yon manbo, lè manbo a fin rele lwa Romanès, sa manbo a ap di a, lè lwa a soti nan tèt li, li pa konn sa l di, li pa konn ki mesaj li te bay. Se poutèt sa w ap toujou wè yo genyen yon bagay ki rele yon si, yon si an ki la pou li retransmèt mesaj lan, si yo ta voye yon mesaj bay manbo a oubyen ougan an, pou li vrèman retransmèt mesaj lan ba li. Ebyen, Romanès, Romanès! Wi, mèt. Tande, Romanès. Ebyen, lè kounye a la, Romanès, ou n ap pale de prèt vodou an, Romanès, n ap pale de Ti Jan ki danse nan tèt Ezayi Seza. Poukisa komisè a, li mande pou yo tande Ezayi Seza, pandan ke Ezayi Seza pa menm konnen kisa, mezanmi, Ti Jan t ap di? Li te ka toujou panse se yon fòm danimasyon, paske mwen menm lè m mande Ezayi Seza, m mande Ezayi Seza, kisa bagay sa ye? Èske se yon fòm danimasyon, se yon ribrik omwen, oubyen èske Ezayi Seza pa kapab gen de enfòmasyon tou ke l vle fè pase, fè l pase atravè Ti Jan? Non, non, Romanès. Enben la, Romanès, si se konsa, Romanès, ou ta pral oblije. Sa komisè a fè a, li vrèman atake vodou. Li vrèman atake orijin nou. Li vrèman atake kilti nou. M ap mande avèk tout prèt vodou, tout ougan, tout manbo, pou yo leve kanpe d'une seule fois. Paske, lè kounye a yon komisè gouvènman, yon komisè gouvènman a envite yon prèt vodou, lefè ke yon espri danse nan tèt li, yon espri ba yon mesaj, komisè gouvènman kounye a ou wè li atake tout vodou. Kounye a komisè a pral gen pou l antre nan badji tout ougan, li pral gen pou l antre nan badji tout manbo, pou l ap mande kisa lwa a te di, kisa Ogou te di, kisa Èzili te di, kisa tout bagay te di, pou l ap gade, pou l al konvoke moun, pou l al pèsekite dè ougan, pou l al pèsekite dè vrèman dè vodouyizan. Men, kòm moun ki gen yon espri, ki gen yon ide de sa vodou an ye, nou menm ki konnen se vodou an ki ba nou endepandans sou Romanès, nou di komisè gouvènman an, li mal fè. Li pa gen dwa envite Ezayi Seza, ki se yon prèt vodou, ki pa gen dwa envite Ezayi Seza, ki gen yon espri ki danse nan tèt li. Kisa pou l ta envite la menm, finalman, si l ap chèche, se ankèt la l bay fè, kiyès yo ta dwe envite la, finalman? Romanès, tande, si komisè a te vle vrèman pou potorik gason sa a, ke nan moman m ap pale la, kè m ap rache, kè m ap senyen, paske Eric Jean Baptiste, se yon nèg ke mwen te gen yon lanmou espesyal pou li, antanke yon nèg ki sensè. W a raple w, Romanès, dènyè fwa m te Okay, nan avan Anèl te pran bal, Radyo Mega. W ap wè Eric Jean Baptiste te avè m, li te pase men nan kou m, nan yon gwo mobilizasyon Okay. Sa vle di se yon nèg ki gen yon lanmou pou mwen, mwen gen yon lanmou pou li, e pa vye nou siye menm jan Romanès. Men Romanès, si l te vle Eric Jean Baptiste jwenn jistis, li pa t ap bafwe anyen, li pa t ap kache anyen, sa l te dwe fè. Li te ka toujou bay dcpj delegasyon de pouvwa san oryante ankèt la. Lè kounye a l pa t oryante ankèt la, dcpj li menm nan li menm, antanke dè pwofesyonèl, m pwofite salye tout anketè anndan dcpj, ki se sont des professionnels de haut niveau, ki toujou itilize teknoloji, ki toujou itilize konpetans yo, kapasite yo, san yo pa fè abi, pou yo chèche dè krim, deli e kontravansyon. M pwofite salye mesye dcpj yo ki se pwofesyonèl. Li t ap sèlman bay Romanès delegasyon de pouvwa. Lè sa a, dcpj nan espesyalite yo, sa yo ta pral fè, yo ta pral gade, kòm yo di Eric Jean Baptiste te nan reyinyon, ak kiyès li te nan reyinyon? Kiyès ki te nan reyinyon an? Èske pa t gen menas ki t ap fèt? Ki yon moun te fè nan reyinyon, ki rive pi devan, kèlke minit aprè oubyen kèlke è aprè, pou l asasine? Yo ta pral gade si pa t gen menas ki te fèt. Yo ta pral gade moun sa yo, telefòn yo, èske yo pa t ap kominike a moun? Ak kiyès yo t ap kominike? Moun yo t ap kominike yo, nan ki pozisyon yo te ye? Èske yo te Laboul? Èske yo te Kenskòf? Èske yo te Tomasen? Konprann byen Romanes, avèk teknoloji, ou kapab wè sa. Ou gen nimewo moun nan, ou kab wè sa. Lè w fin fè sa Romanes, yo ta pral gade Romanes, aprè sa, lè komisè fin gade kiyès ki t ap kominike, yo ta pral gade antouraj li yo, yo ta pral tande antouraj li yo. Èske l pa t ap sibi dè menas? Èske menas li t ap sibi yo, èske menas sa yo, pa gen moun ki te fè l menas? Epi ankèt la t ap kontinye. Ankèt la t ap kontinye jiskaske yo t ap jwenn otè, kotè, konplis. Men lè w deja di yon moun ki te gen yon espri nan tèt li, pou w tande l, ou deja moutre m klèman ou gen yon ankèt. Donk ankèt la byeze, ankèt la deja byeze selon sa w di la. Vwala, vwala, ankèt la deja byeze, Romanel. Se poutèt sa nou menm nou di komisè Jacques Lafontant, silvouplè demisyone prese prese nan tèt pakè a. Nou mande komisè Jacques Lafontant, li pa t ka fè sa nan dosye Eric Jean Baptiste la, ki se yon dosye de la Repiblik, ki se yon dosye pèp la renmen Eric, ki se yon dosye Eric, Esaïe César renmen Eric, ki se yon dosye Louko Désir renmen Eric, Caleb Jean Baptiste renmen Eric, popilasyon ayisyèn renmen Eric. Nou pap dakò pou komisè gouvènman an, pou yon enterè jiskaprezan nou pa konn ki enterè, pou komisè gouvènman an panse li ka bafwe vreman ankèt Eric Jean Baptiste la. E nou mande li prese prese retrakte, retrakte vreman delegasyon pouvwa sa l bay dcpj an pou l ba yon delegasyon pouvwa selon lè nòm, selon lalwa, san ke li pa oryante ankèt la. Wi, men toutfwa, toutfwa, men toutfwa, dcpj ki dwa wè li menm tou l ta dwe tande moun sa yo. Radio Mega. Kòman wè? Dcpj gen dwa wè li menm tou, menm si l gen delegasyon pouvwa, komisè a pa di l al tande Louko a Ezayi, li estime ke l dwe tande yo. Men tande Romanes, dcpj nan kad pouvwa li, lajistis menm nan kad pouvwa li Romanes, nan yon ankèt l ap mennen, li ka tande tout moun. Li ka tande tout moun. M pwofite salye komisè Jeanty ki se yon pwofesyonèl nan dwa a. M pwofite salye tout komisè ki se pwofesyonèl nan dwa a. Ban m klè avèk ou. Tande, mesye, lè kounye a la Romanes samdi, ou kounye a la, ou tande, ou vreman, w ap oryante yon ankèt konsa. Romanes, kisa Kisa l di Romanes? Romanes kisa l di? Ou deja di ah komisè gouvèneman an wè li, li se yon nèg. Bon mwen poze w kesyon an mèt. Mwen di w ke dcpj menm si l bay dcpj delegasyon de pouvwa, dcpj li menm ka wè nesesite pou l tande Louko ak Ezayi. Ekoute, nan yon ankèt dcpj ap mennen Romanes, li pa bezwen gen delegasyon, li pa bezwen site non moun, ou pa dwe site non moun nan yon ankèt ou pa moun mennen. Se kite moun nan travay an fonksyon de pis li, an fonksyon de sa l jwenn, an fonksyon Romanes. Lè, pa bliye lè w ap mennen yon ankèt, se moun ou tande ki fè w tande lòt moun. E pa bliye se telefòn lòt moun ki konekte a lòt moun. Dcpj fè sa byen, pa bliye mwen menm, m toujou dcpj prèske chak jou. Ebyen Romanes se pou l te kite dcpj ap mennen ankèt li, epi pou dcpj li menm te rive sou tout moun li vle tande a tit de ransèyman oubyen a nenpòt jan an, pou dosye a te ka mache. Men lè kounye a misye deja di li oryante dcpj, ou wè ke li deja ap vreman limite travay dcpj. Nou menm kòm sitwayen onèt, Romanes, Esaïe César, kòm yon sitwayen onèt, yon jounalis eksperimante, yon jounalis kredib anndan peyi a, yon jounalis ke tout moun ka fè konfyans anndan peyi a, yon jounalis ki bay vi l anndan peyi a, Romanes, pou travay peyi a. Poukisa Romanes Samedi pou mesye Jacques Lafontant, jiskaprezan komisè di gouvèneman, ap pèsekite, vle pou l ta pèsekite Esaïe César? Poukisa l vle pou l ta pèsekite laprès? Èske mesye a gon pwoblèm pèsonèl avèk laprès? Èske sa l gen a laprès, Romanes? Romanes, jodi a, mwen menm kòm mwen menm kòm avoka Romanes, mwen pa ka aksepte komisè Jacques Lafontant panse pou l ap kache dè verite. Pa komisè Jacques Lafontant, Romanes, pou l ap fè sa, kote ke Eric Jean Baptiste, ki se yon notab, Eric Jean Baptiste, ki se yon antreprenè, Eric Jean Baptiste, ki ban anpil moun vrèman travay nan peyi a, Eric Jean Baptiste, ki se yon òm politik, Eric Jean Baptiste, ki se yon chouchou, ki te chouchou pèp ayisyen, k ap toujou ret nan lespri pèp ayisyen, pou jodi a, pou se konsa, komisè gouvèneman an vle kraze ankèt sou Eric Jean Baptiste. Pou se konsa, komisè gouvèneman an vle oryante yon ankèt pou kote ke li vle kache tout bagay. E m ap mande avèk tout prèt vodou yo, m ap mande avèk tout vodouyizan yo, tout vrèman prèt vodou, tout ougan, manbo, tout moun ki gen lakou yo. Nou pral fini wi mèt, lè a rive sou mwen, ann konkli. Wi, fòk nou leve kanpe pou n di komisè gouvèneman an, nou p ap dakò li vrèman pou l atake vodou a konsa. Nou p ap dakò pou l atake kilti nou. M ap mande tout Ayisyen, de nò o sid, de lwès a lès, fòk nou di komisè Jacques Lafontant, vrèman jodi a, nou p ap ka tolere sa. Vrèman jodi a, nou p ap ka dakò pou sa k te ban nou endepandans lan, ki se vodou, pou l panse ke li ka vrèman Mèsi anpil. Poukisa komisè Romanes, Romanes pou m fini, Romanes pou m fini. Non, fò n fini. Poukisa lè Ti Jan te bay mesaj la, yo pa t vrèman voye yon moun al nan Badji Ezayi pou l te bay instri, pou Ti Jan te rele Ti Jan lwa a, pou Ti Jan te ka oryante yo? Petèt, jounen jodi a, pou prèt la, prèt Ti Jan te ka met yon bagay ki te ka koz jodi a nou t ap pèdi potorik gason sa. M ap di Ezayi se sa, pèp la avè l. M ap di Louko Dezi, pèp, m ap di prèt yo leve kanpe. K ap jwenn jistis, pa ka oryante ankèt la sou de moun ki vrèman ap itil sosyete a, sou de moun ki vle Eric Jean Baptiste jwenn jistis. Mèsi bokou Mèt Caleb. M te kontan fè ti pale sa. M renmen w, pèp la renmen w. Babay. Mèsi anpil.